Sa fè lontan dyaspora ap gaspiye kouraj li an Ayiti. E mwen byen kontan wè anpil nan nou kòmanse rekonèt ke lajan transfè a ap detwi peyi nou. Aprè videyo m te fè sou kijan dyaspora a fè Ayiti plis mal ke byen ak kòb l ap voye yo, se pa de moun k ap mande m pou m esplike kijan dyaspora a ka ede Ayiti pi byen ak lajan transfè a. Nou konnen se moun pa m nou ye, depi n mande m, m ap ban nou. Eben, jodi a m ap ba nou 3 fason dyaspora a ka itilize lajan l ap voye a pou ede Ayiti devlope. Premyeman, fè timoun ou voye lekòl la konprann ke pati pa yon metye e ke envestisman w ap fè nan li a se pou l kreye yon lavi miyò pou sila yo k ap vini yo, lòt jenerasyon an. Gen yon moun ki t ap di, pifò moun ki gen moun lòt bò, lè yo mande yo kisa yo ta vle fè kòm metye, yo reponn, m ap pati. Dezyèmman, egzije moun n ap voye kòb ba yo a pou yo fè pwogrè. Paske lè yo fè pwogrè, peyi a ap fè pwogrè. Lajan dwe vini ak yon sans de responsabilite. M konn tande yon istwa ki nan Labib ki di gen yon patwon ki te gen twa sèvant. Li bay chak yon kantite lajan. Lè l retounen, sila ki pa t fè sa l ba li a travay pou l fè plis la, enben l te pran l nan men l. Sonje n konprann byen sa m vle di a. Twazyèmman, M gentan konnen twazyèm pati sa a pral fè nou tire pye. Nan 100 dola w ap voye pa mwa, retire 3 a 5 pousan ladan l pou l envesti nan kolektif la, tankou efò m ap fè yo. Li enpòtan pou n panse ak idantite kolektif nou. Ban m esplike w pi byen enpòtans pou nou ranfòse pouvwa kolektif nou. Yo di nou voye yon bann ak yon pakèt kòb ann Ayiti. Men, malerezman sèl prèv nou genyen pou lajan sa a, se fè djòlè, si se pa t pou nou, tout fanmi nou yo t ap mouri grangou. Men, e si nou te gen yon fon ki gen yon ka nan kòb sa a chak ane pou nou fè sa nou vle ak sa k merite fèt yo ann Ayiti, pou ede leve eskanp figi peyi nou? Èske w pa panse politisyen yo t ap tande nou e respekte nou? Men lè nou voye tout ti sa nou genyen ale, apre sa n ap kriye pou dwa. Kiyès k ap tande nou? Kiyès k ap kanpe pou defann dwa ak enterè nou? Pouvwa nou se nan lajan n ap voye a. Si nou gaspiye l, kote n ap jwenn fòs pou nou defann enterè peyi e batay pou sila yo ki san vwa yo? M konnen gen anpil nan nou ki toujou ap di m, Anbasadè Mali, poukisa w pa fè sesi, poukisa w pa fè sela? Ak ki lajan? N ap voye m al mande blan an, apre sa pou m tande m ap vann peyi? Antouka, si pou m vann Ayiti, se nou Ayisyen ki pou ta machande l nan men l, sitou nou menm ki nan dyaspora a. Tande. Kolektivman, nou twò fèb. Fòk nou ranfòse kolektif la si nou vle yo pran nou oserye. Si nou vle chanje peyi a tout bon, fòk nou fè bagay yo yon lòt jan. Si w retire 5 a 10 dola chak mwa nan 200 dola w ap voye Ayiti a, moun nan ka pa kontan tande sa, si l konnen. Men l ap fè peyi a plis byen. L ap ban nou plis pouvwa pou ede nou chanje peyi nou. Ap rive yon lè, nou p ap menm bezwen voye kantite lajan n ap voye tout tan an paske lè n envesti nan peyi a, lavi fanmi nou tou ap amelyore. Epitou, panse ak sila yo ki pa gen moun lòt bò yo, òfelen yo. Yo se frè ak sè nou tou. Si nou renmen Ayiti, fòk nou renmen yo tou. Paske se moun ki Ayiti a. Mwen gentan konnen tout voye monte m pral tande nan men moun chich yo. Moun ki vle Ayiti chanje, men ki vle rete nan fè menm bagay yo. Konn kijan yo rele moun k ap fè menm bagay yo, men k ap tann yon lòt rezilta? Yo rele moun sa yo moun fou. Se wòch sèlman yo poko tire. An verite, li lè pou Ayisyen sispann itilize bann pretèks sa yo. Depi nan Ginen, blan ap maspinen nou. E nou pa janm sispann fè l konfyans. Men avan menm yon Ayisyen fè yon erè, nou gentan kondane l. Mwen rekonèt sa m ap di yo la ou ka pa gentan jwi yo. Men gen yon pwovèb ki di, yon peyi ap pwogrese lè granmoun nan peyi a dakò pou yo plante pyebwa ke yo konnen se pa yo k ap jwi frechè a. Ann plante pyebwa jodi a pou lòt jenerasyon an ka jere frechè l. Ann travay kite pou yo menm jan zansèt nou yo te kite eritaj libète pou nou. Non pa m se Marlie, mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.